Byenvni yon lòt fwa ankò sou chanèl LF Guy Paul Tougues la. Jodi a nou pote pou ou kòman pou swete yon moun bòn fèt o Brezil. Kijan pou di l sa e kijan pou chante sa pou li. Paske li vrèman enpòtan lè w gon zanmi w, yon timoun, yon mennaj, yon madanm k ap fete anivèsè li pou w chante pou li o Brezil. Nou tout konnen ke joyeux anniversaire an fransè, bonne fête an kreyòl, Happy birthday to you an anglè, ebyen o Brezil, rete branche pou nou konnen kijan li di. Beleza? Pa bliye, ou menm ki pako abòne kanal la, toujou sonje abòne epi aktive ti klòch la. Kite on like, apre sa kòmante pou tout dout si w ta genyen pou nou ka eklèsi l ansanm nan kòmantè a. Ann ale la nan videyo a. Beleza? O Brezil, lè w gen yon zanmi w k ap fete, ou di l Parabéns pra você. Ou ka di l sa avèk yon lanmen, konsa tou ou ka chante l pou li. Oubyen tou yo ka itilize yon fèt, tout moun reyini, yo di an nou chante. Ebyen mwen pa yon chantè, men m pral eseye pou ou. Ann ale? Produção. Parabéns pra você nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Gostou? M panse ke w renmen l. Ebyen se pa se konsa ou chante pou yon zanmi w k ap fete. Si w vle w ka ogmante ton an tou. Parabéns pra você nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Kisa mo parabéns lan vle di? Parabéns se yon mo ke yo itilize lè ou menm ou jwenn, ou fè yon siksè, sètadi ou achte yon machin, nòmalman yo diw parabéns pou, se yon conquista, sètadi se yon bagay ou rejwenn. Ou te lekòl, ou al konpoze nan ensino médio, ou tèmine yon kou oubyen ou jwenn yon sètifika nan yon kou, moun yo diw parabéns. Ou achte yon machin tou nèf, parabéns. Ou achte yon bekàn, Parabéns. Ou arive jwenn yon travay sou yon pwofesyon ke w te etidye pou li, parabéns. Pa bliye parabéns pa sèlman itilize nan okazyon fèt. Ou ka di yon moun tou Feliz aniversário ki sinifi bòn fèt, joyeux anniversaire an fransè. Pa bliye tou o Brezil, lè yon moun envite w nan fèt li, piga w ale de men de pye. Sa se yon konsèy m pote pou ou, paske kilti ayisyèn nan pa menm jan avèk kilti brezilyèn nan. Depi yon zanmi envite w nan fèt li, fon jan pote yon bagay kèlkeswa jan sa ye. Si moun nan renmen bwè byè, pote yon kès byè. Si moun nan renmen gato, pote yon kichòy, pa ale avèk de men w tankou jan w konn patisipe nan fèt Ayiti yo. Se te yon konsèy, se te yon videyo. An gwo, ou menm ki renmen sa k ap fèt la, m swete ke ou abòne, ou aktive ti klòch la, ou kite yon like, epi kòmante avèk nou, èske ou aprann chante a, si w pa aprann li, fè repetisyon, pa bliye se. Parabéns pra você nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Você gostou? Então deixe um like. Si w renmen sa k ap fèt la, kite yon like pou ankouraje nou, pou nou kapab kontinye fè travay la. Beleza? DG LF Guia Português ki pote pou ou Parabéns pra você, jis pou amelyore kondisyon de vi w nan Brezil. Beleza? A la pwochèn pou yon lòt videyo. Tchau!